y a rien. Jovenel Moïse pa kont verifikasyon non. Mwen di sa ankò. Pou laverite etabli, se paske m konnen se mwen ki te rive an premyè pozisyon. Kisa m ta genyen pou m pè verifikasyon? Se pa sa k pwoblèm pa m. Mwen vle nou klè. Gen de bagay ki fè m pa vle komisyon falsifikasyon. Se pa verifikasyon n ap pale. Se yon komisyon ki fèt pa yon moun ki trè patizan. Poukisa? Se paske le 19 fevriye li di se mwen ki senkyèm nan eleksyon an. Sa vle di moun sa pa ka di m senkyèm pou m dakò se li ki fè komisyon. La dezyèm choz, l'accord du 5 février pa gen komisyon sa a ladan l. Li genyen verifikasyon ladan l. Li genyen l. Li genyen l atravè Konsèy Elektoral Pwovizwa la ki jwe yon pingpong, ki voye boul la bay, ki di ke se yon desizyon politik, li voye boul la bay egzekitif. Pou ki rezon? Ni mwen menm ki sou tab sa, m pa konn nou menm si n konnen, men m pa konnen. Mentnan mwen menm mwen klè. Mwen klè pou opinyon an. Mwen klè pou piblik la ki ap tande jodi, oditwa la, ke nou menm, ni PHTK, ni Jovenel Moïse, pa gen kenn pwoblèm ak apwofondisman. Bon, m ap di nou, yo te mèt t al konte tout kontenè bilten ki genyen, tout sa w konnen ki genyen, ti mari p ap monte, ti mari p ap desann. Poukisa? Se paske se yon eleksyon nou t ale, nou premye, se pèp la ki te vote nou. Se vle di mwen klè sou sa, nou pa gen okenn pwoblèm ak sa. Men nou di l, se fòm ki li fèt la, e ankò mwen di w ankò, èske nou te tande kisa prezidan konsèy elektoral la te di? Li di tout komisyon verifikasyon se yon desizyon politik. Men di tou, rekòmandasyon yo pa opozab a konsèy lan. Mwen menm, mwen pa menm nan, m pa menm lè l te fè konferans sa, mwen nan konferans avan. Paske l te pale de komisyon verifikasyon se yon desizyon politik. Ou pa ka di m yon komisyon verifikasyon se yon desizyon politik. E desizyon an se yon desizyon ki anndan manda e misyon konsèy elektoral la. Li anndan manda konsèy la. Paske l di l, se mise en application des recommandations techniques de la commission d'évaluation électorale ke KEP a li menm te genyen pou l te fòme, swa, m pa konnen si se avèk manm yo, si li ta pral chèche de moun deyò, pou l te fòme yon komisyon ki pou te kontinye travay sa a, ke l pa fè, li bay egzekitif la fas la, poukisa Jovenel Moïse e PHTK, nou pa konnen. Se la ki gon zòn donb ke nou bezwen yon limyè pou nou klere l. Poukisa se pa KEP a, se pa, paske ann di yon bagay ki senp. Konpetitè mwen e tout lòt moun ki t al nan eleksyon yo te di ke si pou yo retounen pale de eleksyon, fò gen 5 manm, gen moun ki te di 4 manm ki soti nan konsèy elektoral la. Nou gon konsèy elektoral tou nèf.